Jamesot ba pou mwen, si l enpeche m watè sou rezo a, mwen m ap enpeche l manje. Di Jamesot, wi, di l sa, ba l komisyon pou mwen. Depi l enpeche m watè sou rezo a, m ap enpeche l manje mwen menm. Kòmandan, mwen menm jounalis m ye, kòmandan. Mwen menm, m pa konn de kisa yo arete m. M pa konn, lapolis pran m, yo vin la, yo mete m la, yo arete m. Mwen rele konfrè, rele, mwen m pa pale la toutan m pa gen lòt konfrè jounalis mwen la. Non m pa gen emisyon, m pa nan pyès medya non mwen menm. Men m gen plizyè nèg Etazini, nèg lòt bò nan lòt peyi, ki gen paj, ki gen bagay rezo sosyal, m ap ba yo enfòmasyon pou yo bay enfòmasyon. Se pou sa, mwen, ok, kot difamasyon ladann la? Bay difamasyon, ok, mwen, rele DG a pou mwen, rele DG a pou mwen. Anben, lè m te bay DG a enfòmasyon sou atis chèch la, mwen menm, m pa t di DG a ke atis la nan gang non mwen menm. M di DG a, m di, ok, m di DG a, pandan m kanpe bò EDH bò poto a, m wè gon bakòp nèg bandi k pase la a zam nan men yo, gon nèg m wè ladann ki sanble avèk atis chèch la. DG a di w si se li, m di DG a, m pa si se li non. Mwen menm sa k fè m wè l sanble avè l paske m te fanatik atis nèg chèch la. Misye komedyen men m te fanatik li. Sa k fè m wè l sanble avè l. M pa di se li menm non. Kounye a DG a di kounye a la pa gen enfòmasyon kanmenm. M di DG a mwen menm, si w wè m di w la e konsa l ye. Kounye a DG a di ou konnen depi lè a rive fò n fè ti koze avèk pèp la. Hein? Ok, kounye a nou di difamasyon, ki sa m difamasyon? E pa sèl DG a non m bay enfòmasyon nan moun ki nan medya, ki bagay, ki jounalis, ki lòt bò. E pa sèl DG a non. Kounye a Jamesot ba vin fè sa. Mwen m di w sa m ap redi l ankò. Jamesot ba enpeche m watè sou rezo a mwen m ap enpeche l manje mwen menm. Wi, m ap enpeche l manje mwen menm. M ap enpeche Jamesot ba manje. Ok, bon, ok. Lapolis sa tou nou menm, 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 menm. Nou vin la, ou kanpe la kòmandan kòmsi nou menm se bon bon nan istwa sa. Kòman ou fè ou gwo enstitisyon konsa, ou gen kòb ransèyman nan men nou, nou gen kòb entèlijans nan men nou, epi son valpa sou rezo a nou kite k ap ba nou enfòmasyon e pou nou arete moun oubyen pou nou fè entèvansyon. Kòman ou fè sa? Hein? Mwen menm, mwen menm nèg yo rele m jan yo vle, gen de lè nèg yo rele m chinwa, gen de lè yo rele m snaypè, yo rele m jan yo vle. Mwen, m kenbe idantite m anonim pou nèg pa konnen lè m bay enfòmasyon. Mwen menm se sèl nèg ki pa siyen enfòmasyon. Epi kounye a, lè nou arete m, nou mete m la, mesye, mwen menm, fò m travay, fò pitit mwen manje, fò emisyon yo fèt. Kounye a, lè nou arete m mete la, nou lage m la pou m ap kreye enfòmasyon bay nèg yo, paske mwen fò m bay enfòmasyon an kanmenm. Lage m pou m ale, rele DG a pou mwen pou m ale, rele DG a pou mwen pou m ale. Nou, ok, wè, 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 Jamesot pa mwen, nèg Latibonit, men sa poko fini menm. Sa poko fini. Gen epi ti mesye bò lakay la. Yo te arete yo di y ap nan bagay gang sisi laba. E mwen ki te bay enfòmasyon an. Poukisa m bay enfòmasyon an? Yo kite nèg yo chita la, yo abiye byen fre, y ap bwè kleren, y ap taye fanm moun nan zòn nan la, yo p ap fè anyen. Epi lòt moun menm ap travay di nan maso, fè mondi, fè tout bagay, fè taksi moto pou bay madanm manje, epi nèg yo ap taye l. Mwen menm m rele DG a, m di DG a gen yon ti gang k ap fòme bò lakay la. Deja nan aprè midi nan emisyon, pandan l ap fè ti koze a pèp la, li bay enfòmasyon lapolis vin la yo mare nèg yo make. Se sa k fè tout moun nan rèl ap di e fèzè m ye a. M pa fèzè non mwen menm, mwen, mwen, bagay sa a li poko fini ant mwen menm a Janmsotba. Ou enpeche m watè sou rezo a Janmsotba m di w sa komisyon, komisyon pa chay, bay Janmsotba l pou mwen. Ou enpeche m watè sou rezo a, mwen m ap enpeche w manje sou rezo a.